Kounye a, Replikan l'aktè. Replikan, kisa k ta pral mennen w nan sinema? Bon, m te toujou renmen gade sinema. Aktè prefere m se te Will Smith. Men aparisyon m nan sinema, m kapab di an gwo e an nonb, se Milova. Milova. Se Milova m fè premye aparisyon m e nan La vie de Milova. Lè sa nan ki laj? M te gentan atenn 17 an. 17 an. Donk ou te fè premye eksperyans ou. Nan sinema. A 17 an. Donk se Milova ki te rale w nan domèn nan. Wi, Milova. Se youn nan moun tou m kapab di m gen yon pakèt respè, yon pakèt, waw, chak lè ke m wè l, l ap karese rèv li, l ap jwi siksè l, sa fè m plezi anpil, paske li soti lwen pou l rive la. Ok, men Replikan, eksplike nou kijan premye eksperyans sa te ye, lè yo te mete yon kamera sou ou pou la premyè fwa. Ou te tranble, ou te kouri, pale a fanatik yo, kijan eksperyans sa te ye? Bon, eksperyans lan pa t twò mal ditou, paske nou te gentan gen yon lanmou pou sinema. Pou sinema. Lè ke yo te mete kamera sou mwen pou la premyè fwa, m kapab di, pafwa m te konn pèdi mo. M te konn pèdi mo, y ap koupe, y ap repran take la. Men aprè, nèg vin kòmanse abil, epi nou vin jere bagay yo yon lòt jan. Vin jere bagay yo yon lòt jan. Men debi an, kisa paran w oubyen èske manman w, a epòk sa manman w, papa w te gentan mouri? Wi, manman m papa m te gentan mouri nan epòk sa. Kounye a lè moun w ap viv avèk yo a wè ke Replikan antre nan mond sinematografik lan, èske yo te dakò, èske yo pa t pè? Èske yo te ba w bakòp? Eksplike nou. Bon, m te toujou jwenn difikilte bò kote yo paske m te, lè ke m al nan tounaj, m konn antre nan yon lè, nan yon lè byen ta, ou konprann. M te toujou santi ke m poko ka sòti tèt mwen vrèman paske m jwenn anpèchman. Byen ke yo gen dwa pè tankou nan lè m ap antre pou yon bagay pa rive m. Men mwen menm m te konn sa m te vle, m te konn sa m vle, m te konn sa m vle devni. Ou konprann? Bon, sa te rive tou, m te vin detache. M te vin oblije detache avèk tonton m, matant mwen ke m t ap viv pou m te ka vin Replikan jodi a. Waw! Sa vle di la, si w pa t fè chwa sa, ou pa t ap Replikan jodi a? Non, m pa t ap Replikan jodi a. Paske afè bagay rap, sinema, yo pa t dakò sa pou mwen. Non, yo pa t janm vle wè bagay sa pou mwen. Lè ke m nan douch m ap benyen, m toujou gon flo m ap lage, m toujou gon lirik m te ekri lè m ap benyen pou m toujou ap lage yo. Yo toujou di w ap fou menm, ti gason sa, sa k nan tèt ou, rap, rap, rap. Men m konn sa m vle, m konn sa k anndan m. E m garanti nou gon pakèt bagay m ka fè. Enteresan. Sèlman m kwè nan tèt mwen, m rete konfyan e mwen kwè nan Bondye. Ok, men kounye a nan ki premye feyton Replikan ta pral jwe? Premye feyton Replikan ta pral gen chans pou l jwe ladan l se La haine contre Milova. Ok, La haine contre Milova. Epòk sa a, m sonje se Ti Samson ki t ap choute pou Milova. E travay la te tèlman difisil, tèlman, tèlman difisil, bon, se paske nou gen volonte, nou gen objektif ki fè nou te rete kanpe. Jodi a, si w tande non Milova, w tande non Replikan, ou tande lòt non moun ki te ansanm avè nou, se paske nou te kwè nan sakrifis. Paske, lè gen tounaj, nou toujou gen yon ti monnen pou n ap bay, konnen grès kochon ki t ap kwit kochon epòk la. Sa vle di, fòk nou peye reyalizatè e fòk yo al woule l nan Tele Kreyòl. Epòk sa YouTube potko YouTube jan YouTube ye la. Gon pakèt aktè, aktris ki parèt vrèman ki pa t konn sakrifis sa yo. Ou konprann? Se youn nan rezon ki fè m toujou fyè de moun sa yo m ap site la, Milova, Fednaelle, MK, Lion, Strong, tout moun sa yo e moun ki fè sakrifis pou sinema. Konprann? Sa vle di, sakrifis la e li pou fè pou jwenn bonè w. Ok. Men feyton sa la Milova, kiyès ki te reyalize l pou nou? Se te MK? Non! Se pa MK, e pa MK. Se te Ti Samson. Ti Samson. Ti Samson te kòmanse reyalize l. Epi MK fini l. Wi, te vin gen bòykotaj, ou konprann, epi MK, nou te vin kwaze avèk MK avèk Trankil. Epi se lè sa feyton an ta pral jwenn tout cham li, ta pral fè moun gen zye sou nou. M sonje epòk lè ke nou pote epizòd Kay pa chou, Tele Kreyòl, epi m ap ekri tout ti zanmi, tout ti patnè, e a 4 y ap bay li. Pafwa yo pa menm woule nou, m wont. Kòb yo nan men yo, yo pa woule nou pafwa, wi. Donk sa vle di la nou soti lwen anpil. Lè yon moun wè m sou YouTube kounya, kò k ap jwe. Donk nou fè anpil sakrifis, se anpil volonte. Men epòk sa m santi te gen plis lanmou tou. nan mitan aktè, aktris yo, ki diferan de kounye a. Vrèman, e te gen yon pakèt lanmou. Epòk sa, ou konnen, potko gen sipèsta tou. Sipèsta pa t ap fè sipèsta sou sipèsta, ou konprann? Sa vle di tout moun te kole tèt yo ansanm. Sa ke yo te bezwen an pou yo te jwenn li. Men kounya, bon, m wè game nan vire nan men m, game nan chavire. Mwen menm m ta toujou vle wè tout atis sa yo met tèt yo ansanm pou yo reyalize gwo, gwo, gwo bout pwojè. Ou konprann? M pa vle wè tankou bif la sou rezo a. Tankou denigre lòt la. M pa renmen l, m pa renmen l ditou. E sa koz sinema a pran anpil kou. Anpil kou. Li te ka al pi lwen. Te ka gen plis lòt zye sou sinema a. Men sa vin rann ke gon pakèt moun sa ke yo te atann nan, yo pa jwenn li. E m ta swete ke aktè, aktris ki sou rezo yo, evite sa, bay plis lanmou ke kritik, retire ipokrizi nan kè nou, ann viv, jan ke nou te kòmanse 2018, 2019 la. Lè sa, sinema a n ap mete l nan yon lòt etap, moun ap wè l sou yon lòt ang. Yeah, paske la, mwen menm, lè Milova m te fè kèk, m te gade l un peu, m ap gade MK, m ap gade Tanky, MK, Milova, Replikan, vrèman, m te trè, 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 trè jèn. Se la pou m di nou, menm lè nou wè moun yo ap fè hit kounya, moun yo trè an vòg, kounya lè w di MK se yon pakèt bagay, lè w di Milova se yon pakèt bagay, ou konprann? Men moun yo soti lwen anpil, anpil, sa fè lontan ke y ap travay. Ankò yon fwa mwen ankouraje inyon an, paske fòs nou se nan inyon li ye. Lè nou ini nou, nou pi fò. Ok, se pa pou sa rezon deviz nou se l'union fait la force. Kounya Replikan, pou mwen menm, Replikan vrèman fè anpil siksè nan feyton Les Sœurs Rival. Les Sœurs Rival ki se yon feyton ki te trè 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 an vòg, nou te jwenn nan Milova, Fednaelle, Replikan te jwe yon wòl kote ke li ansanm avèk 2 moun sa yo. Se vrèman feyton sa Replikan byen byen pase ladann. Donk eksperyans Les Sœurs Rival la, kijan w te viv li nan karyè aktè w? Bon, jan w di l la se youn nan feyton m kapab di jodi a, si Replikan pran lari, epi w tande tout moun ap rele Replikan, men Replikan wi, li a 2 sè li, sesi, se lòt bò, ou konprann? Se youn nan feyton ki ban m plis vizibilite. Ok. Bon, jan ke mwen te viv feyton sa, m te vrèman santi m nan po m, m te vrèman santi m epate. Lefèt ke m ap jwe bò kote Fednaelle, m ap jwe bò kote Milova, ou konprann, de aktris nan moman an k ap domine. K ap sekwe YouTube la. Oh, k ap sakaje YouTube la, sa te fè m fyè anpil. Ou konprann? Lè ke gen moun ki di anba pòs yo, moun k ap kòmante, kèt, je misye chèch menn! Lè la Fednaelle li di li pa konn Milova. Lè la Milova di li pa konn Fednaelle. Ou konprann? Kounya la, e nan fen feyton an kounya la lè yo pral kenbe m. Etan done ke mwen menm tou, m gen yon lòt fi ki lòt bò k ap okipe m. M di se manman m. Lè fi a vin antre tou, oh, tèt chaje. Fi a mete m deyò, m nan lari a ti valiz mwen, 3 rad, 2 pantalon, mayo. Bon, m te vrèman renmen feyton sa anpil, m te renmen jan ke li te vibre YouTube la tou. Tout moun se te des sœurs rivales. Malgre Anabelle te vin mouri, epi feyton te vin pran tan pou nou te pou nou relanse, te gen yon pwoblèm ensekirite nan peyi a, nou te vin oblije poze sann nou. Alafen ke bagay yo te vin fini, m panse ke tout moun se te waw. Men, wòl yo te ba ou an, èske ou te alèz nan wòl la oubyen èske se yon wòl ou t ap fòse jwe? Bon, m te vrèman alèz nan wòl la. Paske m gen ti may sa, ou konprann? M gen ti dyalòg sa. Paske Replikan abitye ap mennen 2 fi, 3 fi. Bon, epòk lontan. Ou te nan po w. Wè, m te nan po m. Epòk lontan, vrèman, wòl sa w wè m jwe nan fim nan. Ou te konsa vre. M te konsa vre. Men kounye a nèg chanje vi, ou konprann, mòd de vi nou chanje, n ap panse pou yon lòt bagay.